Medam e mesye, jan nou wè l la la a, prezidan Jovenel Moïse mouri. Vè 1 è di maten, dans la nuit du 6 au 7 juillet 2021, yon gwoup endividi byen ame desann nan peyi Dayiti. Yo debake kay prezidan an, yo asasinen l. Mezanmi, avan nou antre nan videyo a, ann pran yon minit de silans an ekoutan lim nasyonal, la Dessalinienne. Pour les pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis. Point de rang, point de traître, du sang soyons seuls maîtres. Marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Mezanmi, Ayiti leve an dèy. Tout peyi a an dèy. Laprès entènasyonal ap pale ke de sa. Yo asasine prezidan peyi Dayiti a ki se Jovenel Moïse. Nouvèl sa a tèlman tris, menm medya pa ka pale. Tout moun an soufrans paske rayi chen an di dan l blan, sa a poko fèt nan oken peyi. Touye on prezidan, sa a se inakseptab. Menm ke w te renmen l, ou te rayi l, nou pa ka touye yon prezidan. Sa choke lemond antye. Jan nou wè l la la, se yon gwoup endividi byen ame, mesye yo pale, mesye yo pale ann anglè. Men askilparè, gwoup nèg sa yo, yo rele nèg sa yo geriya. Gwoup nèg sa yo, yo te menm voye nèg sa yo touye prezidan venezyelyen an, Maduro. Men, nou konnen, se pa nan tout peyi nèg yo ka rantre, nèg yo gen aksè pou yo touye yon prezidan. Men, kòm nou menm, nou pa gen peyi, nou p ap fè peyi, donk nèg yo yo menm, yo antre kòmsi se te nan yon jaden. Yo antre ann avyon, epi yo debake kay prezidan an, yo asasine prezidan an, aprè yo pran avyon yo, yo retounen nan peyi yo. Se konsa sa fèt rapidman, men kòman yo touye yon prezidan. Kounye la a, nou menm ki aletranje, kòman n ap parèt? Kòman nou ye? Kòman nou ka reprezante peyi Dayiti? Kounye a lemond antye ap pale ke de sa. Èske nou ka pran sa pou yon blag? Sa k fèt la la a, se gwo koze! E la a, Martine Moïse lopital, l ap pran swen, men nou pa konnen si n ap sove premyè dam nan. Non sèl jou, non sèl sware, nou pèdi ni prezidan e nou gen 90 pousan chans pou nou pèdi premye dam nan. Menm ke Jovenel pa t gen kapasite pou l te rezoud pwoblèm peyi a, men nou konnen pwoblèm peyi Dayiti se pa Jovenel Moïse. Prezidan Jovenel Moïse pa t ka rezoud pwoblèm peyi a. Paske tèlman gen pwoblèm a rezoud nan peyi sa a, pwoblèm yo anpil. Asasine prezidan an, se pa solisyon an sa. Jounen jodi a, gen anpil moun k ap fete. Nou konnen. Men, se yon wont li ye pou nou, pou nou menm Ayisyen an jeneral, sitou nou menm pil Ayisyen k ap viv aletranje yo. Se yon wont li ye. La a, dans tous les pays du monde, laprès televize ap pale ke de sa. Sa a se yon evènman. Sa se yon, nou mèt konpare sa avèk yon fenomèn. Sa k rive a la. E nou konnen, y a pa lontan prezidan an te fè pase mesaj sa a. Ann tande mesaj li te fè pase a. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou mesye. Nou pap ka tiye sa, nou pap ka asasine sa, nou pap ka anprizone sa, nou pap ka egzile sa. Li kwoke nan gòj nou. Prezidan an te tèlman kwè nan tèt li, men kòman prezidan an t ap pale. Men finalman, e nou asasine l. Nou ranpòte laviktwa, nou kontan, n ap fè fèt, men se yon wont li ye pou nou. Ann al tande korespondan nou sou plas ki pral ba nou plis detay de sa k pase a. Ann al tande. Si l anndan an, nan rezidans li, oubyen si yo gentan leve l. Poko gen enfòmasyon sou sa. Alò, se l'une des raisons ki fè nou te eseye rive devan rezidans prezidan an pou nou te gen tout detay yo. Men nou pa gen chans pwogrese, nou pa gen chans pale ak kenn moun. Yo mande n pou n kite espas la. Men, nou pa ka konfime ni enfime, nou pa ka ni konfime ni enfime. Wi, èske kò a anndan oubyen èske kò a gentan deplase? Èske kò a, nou pa ka ni konfime ni enfime. Men sèl sa n ka di, genyen 2 polisye ki nan espas la. Vrèman, bon, pou ensidans lan, vrèman se tris. Bon, wi, se tris, yon nouvèl pa Machin lapolis ki nan espas la, y ap eseye deplase. Nou wè 2 swat e nou wè 2 moun ki se, si w vle, 2 moun fidèl, fidèl chèf leta, wi, se fidèl chèf leta ki ap kite, yo moute machin yo, k ap eseye deplase sètènman. E kote ni la, nou gen yon 2 grenn moto k ap fè aktivite. Men toujou jan m di w la, petèt se 2 moun ki ap sot nan travay, k ap monte lakay yo oubyen yon moun k ap sot nan yon aktivite kèlkonk, k ap kite aktivite a pou li rive. Nou pa remake tou nan espas la gen twòp dega ki fèt. Nan rantre kay prezidan, fò n dekri sitiyasyon, pa gen twòp dega ki fèt. Sa vle di, si n ta vle l konsa, se 2 moun ki komèt fòfè a, se yo rantre pèzibleman. Pèzibleman yo rantre. Donk ou pa wè kenn moun nan zòn nan. Men jiskaprezan, ou pa wè lari a gen anpil moun. Jiskaprezan, Blaise, lari a pa genyen moun. Jiskaprezan, lari an li menm, li pa genyen moun. Se sa se sa k prezante pou le moman kote n ap pale la. Lari a pa gen twòp anpil moun. E mesye yo e. Men talè ou pale ou di se de, an di de fidèl, men de pwòch prezidan ou ta remake nan espas lan. Se de moun, se de. Alo? Wi, m pa tande sa w di. Wi, talè ou ta pale ou ta di ou remake de moun kòmsi se ta de pwòch oubyen de fidèl, de moun ki kòmsi atache a prezidan ki ta deja fè prezans yo nan espas sa aprè ki moute machin yo, e ta sa? Piske se Ayiti n ap viv, nou konn moun yo, se de machin yo deplase, gon polisye, e ou konnen, pa prensip pa li, pa prensip pa li, ki pa ka, ki pa ka, hein? Wi, ki pa ka di nou twòp bagay, ki pa ka di nou twòp bagay, men ki pase men l anba kou l. Ok, san pwoblèm. E, ou konnen, Ou konnen. Li pase men anba kou l, lè l pase men anba kou l la, li se yon polisye ki rekonèt mwen, ke m rekonèt. Wi. Li pase men l anba kou l, se yon siy li konfime pou ou, se fini. Egzakteman, egzakteman. Ou konnen depi w nèg andeyò, gen de siy ou konprann tou. Bon, li sèten, li sèten. Pase men anba kou se kòmsi w koupe gòj ak poul la, sa vle di poul la mouri, yon fason pou n kapab di. Tout bagay fini. Pandan w ap rete avè nou, Valestin, n ap fè menm egzèsis la ankò, n ap fè n rive nan lari a toujou, wi, pa gen pwoblèm non, nou toujou sou liy nan, piske n ap fè sa zòn kote m ye a, se laktyalite a, men kanmenm nou konnen lè sitiyasyon sa yo prezante, toujou genyen sèn piyaj. Egzakteman, egzakteman. Bon, èske n dwe rive la? Èske n ta dwe rive la? Ann gade rapidman avèk Daniel Daniel nan Senmak. N ap fè sa nan Pòtoprens tou, jan n mande avèk kolaboratè nou yo, gade kòman lari a ye pou nan zòn bò lakay yo. E nou konnen, jan n di a vrèman, te deja kolaboratè nou Bana te siyale nou gen de kote nan nivo Simon Pele anpil bal t ap pete. Nou pral gade kòman sa ye nan Senmak, menm jan n ap fè sa avèk Ismaël ki nan kè evenman an. E Daniel Daniel, bonjou, kòman Senmak leve pou maten an? Kòman lari Senmak ye aprè nouvèl sa a? Ya, bonjou Blaise, bonjou tout moun k ap koute Radio Mega. Maten an m trè kontan ansanm avèk ou Blaise. Jan w di l, aprè nouvèl lanmò chèf leta Jovenel Moïse, kouman Senmak ye pou maten an? Ann di n te deja pran lari pou n al gade kouman moun yo nan lari a yo aprann nouvèl lanmò chèf leta Jovenel Moïse. Toudabò, ann di jan lari a te toujou konn gen anpil moun maten an, se pa anpil moun nan kèk zòn nou pase, men gen de kote nou pase Blaise ou konstate de moun ki kanpe devan lakay yo, devan galri lakay yo, yo ap kòmante nouvèl lanmò chèf leta. Men pou anpil moun, se vrèman difisil pou jodi a yon chèf leta rive pèdi lavi l lakay li. Donk se yon nouvèl m ta di veritableman anpil moun poko ka konprann nan Senmak. Donk m panse nou menm n ap kontinye pandan tout jounen an gade kouman sa pral ye, èske tout aktivite yo pral reprann nòmalman. Men jan m di w la Blaise, anpil kote w pase ou tande de radyo kote moun yo y ap enfòme. Gen de moun ki pa kwè, gen de kote w ap pase la, moun yo ap rele w pou mande w èske enfòmasyon sa se yon enfòmasyon ki konfime vre parapò gen de moun menm si se nan dòmi yo pa kwè chèf leta Jovenel Moïse li rive asasinen lakay li. Yo rete sou plas, pwogrese pou nou nan vil Senmak pou n konnen sa k ap genyen pandan lè k ap vini la yo. Ann retounen avèk Valestin non. Ann tounen avèk Valestin paske li enpòtan tanzantan pou n gade avèk Valestin kòman sa ye. Valestin w avè nou, ann ale. Kòman sa ye kounya? Ann ale. Valestin? Blaise, nou toujou nan espas la, men n kapab di pa gen vrèman evolisyon. E nou kapab di w lari a, sa enterese m anpil. Sa enterese m anpil, li 6 è 38 minit, lari a toujou nan stil renka renka. Lari a li menm, li sanse blanch nan minit kote n ap pale la. Donk pa gen evolisyon jiskaprezan, Blaise Peterson. Men nou ka toujou rete an liy avèk ou. Nou ka toujou rete an liy avèk ou. Wi, alo? Hola, hola, hola. Ismaël? Ismaël pral eseye gade avèk Guerrier Henry, e pa vre? N ap fè yon apèl konferans. Wi. Ka rapòte plis enfòmasyon sou sa ki pase a. Pandan n ap fè kontak tou nan lari a, kòman nou gentan gen Senmak, Blaise, nou gen Kounye a la, se rejyon metwopolitèn nan. Maten an, de trè to, nou te gentan gen plizyè kolaboratè. Nou ap oblije refè kontak avè yo, piske li te ankò to lè nouvèl la fenk tonbe. Gen moun ki potko pran lari, gen moun ki, lòske yo fin tande nouvèl la, sè si e sèten y ap tou rete lakay yo, jan Ismaël Valès te sot enfòme nou. Nou ap fè kontak ansanm avèk lòt kolaboratè nou pou nou konnen Kòman zòn yo ye a leve puiske Banat Daniel t ap enfòme nou la tou gen kèk zòn te gen anpil katouch ki t ap tire notamman nan centre ville lan ansanm avèk diferan kolaboratè nou nou pral konnen kòman divès zòn leve kòman aktivite yo ye e menm si PM AI an Claude Joseph rasire popilasyon an Yo ap fè tout sa k posib, lame, ke se swa lame, e ke se swa polis la, yo ap deplwaye pou kapab sekirize peyi an. Nou dayè gen yon CSPN ki ap òganize a nan moman n ap pale la. Touswit aprè CSPN nan, Premye Minis AIR Claude Joseph ap gen pou l adrese ansanm avèk popilasyon sou sa ki rive maten antre inè e dezè, asasinay Prezidan Jovenel Moïse nan rezidans prive li nan Pèleren 5. Nou konnen kòman rantre a ye e se yon espas ki kalm, machin e sikilasyon li enposib. Li pa enposib paske gen anbouteyaj, li enposib paske moun yo pa sòti e tou chofè yo pa sòti tou paske yo pè, yo pa konn kisa k ap rive pandan jounen an. Se pridans ki ap fèt ke se swa bò kote, bon, te gen madan sa yo te gentan sòti, yo oblije retounen lakay yo. E se si e sèten tout aktivite ap paralize toutolon de jounen an. Nou pa konnen si pandan rès semèn nan se pa menm ka de figi lan ki ap gen pa rapò avèk nouvèl sa ki tonbe. Bon wi, se sa fè n ap mande avèk tout ekip Team Travèse a, mesye nou retounen repran lari a, piske priyorite nou se enfòmasyon, se lari a. Pandan n ap rete avèk kolaboratè nou Valestin, li menm ki nan kè evenman nan Pèleren 5, men tout team nan nèt, Team Travèse a, tout ekip, tout repòtè nou yo nèt, yo dwe gade kòman zòn kote yo a ye, paske nouvèl sa a, ki, kòm di, vini tankou bonm, tankou bonm, moun pa t atann a sa. Fò n gade kòman reyalite lari yo ye. Nou prale avèk kolaboratè nou Rosemond Darilus ki pral di nou kòman zòn li yo pase yo, kòman li ye pou maten an la, moun ap pale a la aprè nouvèl sa a, nouvèl asasina prezidan Jovenel Moïse maten an lakay li nan rezidans prive li. Kiyès ki avè nou la? Gade kiyès ki avè nou Marcel, gade sa avan, gade si se Ismaël avè nou, avè nou. Gade si Ismaël avè nou, n ap fè Ismaël de preferans. Pran Ismaël avan de preferans. Aprè n ap pran Rosemond. Wi, Ismaël la pi enpòtan, eskize m si m di sa, men nou nan kè evenman. E Valestin w avè nou? Valestin? Ismaël? Bon, fè kontak, fè kontak. Men mesye yo, mesye yo, nou konnen se telefòn yo, gen dwa ap fè kontak avèk nou, ou pa ka jwenn nou, ou kapab voye yon ti tèks mesaj sou telefòn pa m nan si n pa ka jwenn Blaise, oubyen rele nou, bon, pandan m ap di sa, se sa ki ap fèt, ap fè nou sin, mesye nou kapab fè nou sin sou telefòn pa nou an, menm jan. Gen nou ap fè kontak ansanm avèk le tan ou pou pran Rosemond. Egzakteman. Rosemond, kòman sa ye? Dekri pou nou kote w pase yo, kòman sa ye aprè nouvèl lanmò asasina prezidan Jovenel Moïse lan. Alo? Bonjou Blaise, bonjou Jean Robert Privert, bonjou bonswa tout moun. Se toujou avèk le plezi pou n pote pou ou diferan zòn nou pase nan komin pou maten an kòman sa ye? Ebyen, pou maten an nou ka di nou te demare nan zòn Kafou Bodè maten an. Deja nou ka di nan diferan zòn nou pase pou maten an, se moun apye nou wè sèlman, pa tèlman gen machin, jan machin yo konn ye a. Lè w resi jwenn yon ti machin, men se machin prive li ye, men w pa fasil jwenn machin kòmsi k ap fè trafik pou maten an. Aprè sa, se kèk grenn moto nou jwenn pou maten an. Kòman sa ye nan wout Lilagwa? Nou ka di se wout Lilagwa ki rete blanch pou maten an, e se devan komisarya nou ka di moun yo menm ki te gentan pran lari a pou sèvi popilasyon an, ebyen yo kanpe la, yo pa ka jwenn machin pou y ale regle aktivite yo, epi se polisye yo ki kanpe devan komisarya Bon Repo a pou maten an. Nou te desann tout wout Lakan an, kòman sa ye, tout bagay oke, men nou pa remake okenn aktivite k ap pran pou maten an nan wout la. Alò nou te pwolonje sou tout wout sant la, kòman sa ye, tout bagay oke maten an, men nou pa remake machin, e jan bagay yo konn ye an kantite le maten, yo pa konsa pou maten an. Alò nou la. Nou la o moman gen evolisyon n ap kapab rele pou n ka enfòme oditè Radyo Mega yo pou maten an Blaise Vincent. Abdias Harry avèk Rosemond Darilus, vwala se Abdias ki nan lespri m. Nou prale avèk Abdias piske jan n di a la n ap gade kòman lari a ye la. Abdias ki nan nivo Laboul, nou pral konnen kòman Laboul ye nan moman. Abdias, bonjou, ann di dekri pou nou kòman kote w pase jiskaske kote w rive nan moman n ap pale an la, sitiyasyon an aprè nouvèl lanmò asasina prezidan Jovenel Moïse. Kòman w wè moun yo nan lari a, kòman aktivite yo ye? Bonjou. Bonjou Blaise Peterson, bonjou Jean Wilner Sévère, bonjou Jonathan Charles, ou menm ki nan mizannòd la, nou salye oditwa la. Maten an se avèk tristès pou nou rantre pou nou enfòme yo nan yon kontèks ki ase difisil, kote ke nouvèl la li gaye de trè to, e sesi fò n di Radyo Mega se premyè radyo ebyen ki lanse enfòmasyon sa a, ebyen kote ke prezidan li menm li ta rive asasine anndan chanm lakay li. Ebyen pou maten an, se de trè to, piske chak maten se toujou misyon pa nou pou n soti byen bonè pou nou al travèse, pou n enfòme oditwa a. Ebyen maten an fò n di se yon travèse ki te parèt enpe konplike, piske lari a li menm, tout moun nèt nèt te pa t deside kontinye avèk wout yo. Nou konnen gen chofè ki toujou soti de trè to, ebyen. Gentan sòti, yo oblije retounen, yo al estasyone yo nan zòn Fermat, pou n di, ebyen, pou grand pati nan wout de Kenskòf la nou travèse pou maten an, fò n di Blaise, vrèman se yon wout, se kèk moun ki apye. E moun ki apye yo, fòk ou gen bon san fwa w pou pran lari a, paske chak grenn moun ou kwaze, ebyen li tou mande w èske se fou ou fou ki fè w ap pran direksyon sa a, ou konprann? Kòm moun yo fòk yo ret tande mega pou yo konnen tout detay kòman li ye. Ebyen, fò n di nan zòn Tomasen, pou kote nou pase yo, lè n rive nan zòn Tomasen 48, te gen kèk sitwayen yo menm ki bò lari a, gen tou nan zòn Tomasen 32, kèk moun yo menm ki te nan zòn sa a, ki avèk radyo nan zòrèy yo, y ap koute Mega pou konnen kòman sa ye. Nan zòn Tomasen 25, fòk nou di, ebyen, tout machin polis yo, yo menm yo te yo estasyone yo, ebyen, anfas sou komisarya ki nan Tomasen 25 lan, nan lari a, pa gen de patwouy, ebyen, ki ap fè ale vini. Nan tèm daktivite pou zòn Fermat pou maten an la, fò n di, ebyen, si ou bezwen wè machin, se nan zòn sa a w ap wè machin e ki ap gen pou pran swa direksyon Fò Jak, swa direksyon pou ale pi lwen toujou pou monte nan zòn Kenskòf. Men kanta pou desann pou pran direksyon wout de Kenskòf la, n ap pale de zòn Tomasen, zòn Laboul pou maten an la, vrèman pa gen machin ki ap pran direksyon sa a. E pa gen moun tou anpil moun, alò pa gen anpil moun ki ap pran direksyon sa a. E se kèk moun ki sòti deja nan lari, ki ap fè tout egzijans pou yo kapab rantre lakay yo. Oubyen de moun tou vrèman ki gon ijans, ki di bon, de tout fason, kòm pa gen machin, pa gen moto, ebyen ou oblije tante eseye travèse apye pou maten an. Se yon lari ki konsa, n ap toujou kontinye siyone Blaise Peterson, piske zanmi yo konnen se Radyo Mega li menm, kèlkeswa evènman, nou toujou prezan yon fason pou n kenbe yo trè enfòme sou gwo radyo a. Mèsi anpil Abdias Aristil. Bon, lè m di mèsi a se yon fason avèk yon premye tranch avèk entèvansyon Abdias Aristil, piske n konnen se pandan tout jounen an la n ap rete mobilize, n ap rete konekte avèk kolaboratè nou yo e pou kapab enfòme yo sou sa k ap pase konsènan aprè nouvèl lanmò asasina ki fèt sou prezidan peyi a, Jovenel Moïse, lannuit, an di maten an la. Lannuit madi pou louvri mèkredi, jodi ki se 7 jiyè an la, lakay li, nan rezidans prive li, nan Pèleren 5, kote endividi yo pa rive idantifye, jan PM nan AI a, Claude Joseph li menm di l nan yon kominike ke li mete deyò. Ban m rapidman tanzantan m ap fè nou rapèl de kominike sa Claude Joseph, premye minis AI an mete deyò. Li di ke Repiblik Dayiti, Primati, kominike vè inè nan maten, nan lannwit madi 6 pou louvri mèkredi 7 jiyè 2021 an, gon gwoup endividi yo pa rive idantifye, kote anpil nan yo t ap pale espanyòl, yo atake prezidan, yo ta atake prezidan Jovenel Moïse, atake rezidans prive e prezidan repiblik lan Jovenel Moïse e prezidan Jovenel Moïse ki blese mòtèlman. Lè n di blese mòtèlman, sa vle di prezidan ki mouri nan langaj pa nou an, ki pas ki mouri, chèf leta ki blese, ki mouri, e premyè dam nan, Martine Moïse, ki li menm tou touche pa bal, k ap pran swen ka l nesesite. Premye minis AI an, Claude Joseph, li di l kondane ak odye sa a, se inimen, se barbar. Premye minis AI an, Claude Joseph, ki fè konnen gon, li CSPN nan, li mande popilasyon ayisyèn nan pou gade ka li, sitiyasyon sekiritè peyi an, li sou kontwòl, li pral sou kontwòl pou n di byen, byen sou kontwòl Lapolis Nasyonal Dayiti ak Fòs Lame Dayiti. Tout mezi yo ap pran pou kapab garanti sa n rele kontinwite de Leta e pwoteje nasyon an. Gade kiyès ki avè nou la Marcel, kiyès ki avè nou la, se Claude Joseph, Doktè Claude Joseph, Premye Minis AI ki siyen anba kominike sa pou Primati. Sa k fè se Claude Joseph, se paske Ariel Gentil, Ariel Henry ki nome kòm Premye Minis, li potko enstale. Se sa k fè se Claude Joseph ki jiska bon, se li ki gen manèt, ki gen kontwòl peyi a sou kontwòl li. Nou ap fè lòt kontak toujou, piske nou ap gade avèk kolaboratè nou yo e n ap gade avèk Valestin tou ki tanzantan ap enfòme nou de sa k ap pase nan, nan, ann di, nan perimèt prezidan an, kay prezidan an. Mwen m di ansyen prezidan, ansyen prezidan, li pa la ankò mezanmi. Ansyen prezidan, mèt ke m di sa, ansyen prezidan. Se, nou ap pouswiv ansanm avèk kontak yo, Ismaël, Ismaël ki Pèleren ki ap di nou kòman sa ye, Mackendy tou ki anlè a ki te ba nou dènyè enfòmasyon yo, Blaise, e nou sot gen Senmak, nou sot, nou ap fè kontak ansanm avèk d'autres villes de province, nou sot gen Abdias Aristil ki ap soti Laboul, ki, bon, mesye ap, tout mesye ap fè yon bèl egzèsis maten an, wi, piske gen difikilte pou kapab gen machin oubyen moto, e nou ap kontinye, nou ap kontinye fè kontak yo ansanm avèk lòt kolaboratè. Jan nou di nou, kolaboratè nou yo, Si nou pa ka jwenn Blaise, nou kapab rantre an kontak ansanm avèk mwen sou telefòn mwen an oubyen voye yon ti tèks mesaj mwen paske telefòn mwen tou pre m la an ka ou nou gen difikilte pou nou antre an kontak ansanm avèk Blaise paske nou pa vle rate okenn enfòmasyon. Dayè, se sa ki fè fòs Mega, nou pa rate okenn enfòmasyon e tout enfòmasyon nou ap bay fò ke se kolaboratè nou ki wè l, ki rapòte l pou oditwa radyo Mega. Nou pral avèk kiyès, Blaise? Nou prale nan twazyèm vil peyi a, Okay, avèk kolaboratè nou Jean Vanel Soliman. Jan di a, n ap gade kòman peyi a leve aprè nouvèl sila. Jean Vanel Soliman, di nou kòman Okay leve aprè nouvèl asasina prezidan Jovenel Moïse ke nou menm nan Radyo Mega nou te gentan lage premye eleman enfòmasyon yo avèk kolaboratè nou Jean Ismaël Valestin. Kòman sa ye nan Okay pou moun ap pale a la, Jean Vanel? Bonjou Blaise, bonjou Sévère, bonjou avèk tout oditè oditris Radio Mega yo. E fòk nou di yon nouvèl ki rive trè tris sou twazyèm vil peyi a puiske nou konnen gen moun ki te gentan branche sou Radio Mega pou te kapab pran twonpèt matinal la. Ebyen fòk nou di gen telefòn nou pap sispann sonnen pou te mande nou kisa k rive, kisa k rive, ebyen fòk nou di Okay la li leve tou trè tris, trè tris, e fòk nou di tou sitwayen yo la gen moun ki kòmanse yo menm tou ap vake avèk okipasyon yo, puiske nou konnen twazyèm vil peyi a se yon vil tou ki te genyen yon atachman avèk prezidan repiblik la, ebyen fòk nou di tou, konsa tou malgre nou konnen tou gen anpil moun tou ki te genyen pwoblèm tou avèk prezidan, sitou jan ke li menm li t ap dirije peyi a, ebyen fòk nou di Okay la li tou gen moun ki nan lari k ap vake a okipasyon yo, tout moun avèk ti radyo, telefòn yo nan men yo pou kapab konnen kisa k ap pase pou genyen dènyè enfòmasyon sou asasina prezidan. Fòk nou di tou, fòk nou di nou konnen ke Okay, Okay ankò se yon kote nou konnen ki te genyen yon gwo atachman avèk prezidan repiblik la, malgre ankò gen anpil moun tou anndan depatman ki te genyen gwo pwoblèm jan ke prezidan li menm li t ap dirije peyi a. Men fòk nou di tou, e tout moun jiskaprezan la, kesyon y ap mande se kijan eta sante madan prezidan li menm li ye nan moman, se konsa twazyèm vil peyi a li menm li ye apre nouvèl sa ki rive nan zòrèy popilasyon sidis la. Mèsi anpil, mèsi anpil avèk kolaboratè nou Jean Vanel Soliman ki t ap di nou kòman twazyèm vil peyi a leve pou maten an aprè nouvèl sa ki sekwe la Repiblik. Nou pral gade avèk lòt kolaboratè nou yo nan Pòtoprens, menm jan avèk anpil lòt vil pwovens. E bon, vwala, nou pral, bon, nou te pale sa avèk Valesten, li te di nou bon, gen eleman enfòmasyon. N ap gade tanzantan ansanm avèk li, san pwoblèm. E ann gade, ann ale, ann ale toujou la. Èske Marcel fè kontak pou nou, Marcel, kontak, kontak, Marcel, avèk Valesten pou nou. Ann gade avèk kolaboratè nou. Ann ale nan lòt vil pwovens yo, ann gade la. Nou ta dwe ale avèk Henri Claude, paske nou prale, tout kolaboratè nou yo ki nan Pòtoprens, gade pou nou kòman nou kapab wè, pou nou kapab, se vre gen dwa gen difikilte pou nou jwenn machin, men sòti gade pou nou kòman lari a ye, pou nou wè kòman lari a ye, menm jan tanzantan n ap gade avèk Ismaël Valestin ki li menm sou nan Pèleren 5 k ap gade tanzantan enfòmasyon pou nou.